Bonjour, bonswa cheri mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen avèk Jezi. Pa bò kote pa mwen, se mèvèy avèk favè Senyè a. Ebyen cheri m yo, fa li pote pou nou jodi a, ou menm ki gen yon moun ki gen bò tèt ou ki pa gen cheve, cheve ap tonbe. Se pa sèlman granmoun, gen timoun tou, w ap jwenn lè yo penyen yo sere, bò tèt la konn fè pye cheve epi cheve a konn ap tonbe. Gen nan nou tou ki gen plizyè jou, plizyè tan ke n ap pase remèd, bò tèt pa monte, bò tèt pa desann. Ebyen, jodi a ti cheri ou, ti doudou ou Falou pote pou yon tretman ki pou ede ou a fini avèk bagay sa ki se bò tèt san cheve a. Sitou m konnen pou kounya medam mwen yo se andan Frans yo mache, fè bò tèt yo byen bèl, fè devan cheve yo byen bèl. Mwen santi ke nou menm ki pa gen cheve a, m gentan santi ke kisa n ap pran lè nou wè bò tèt moun yo klere konsa epi bò tèt nou pa gen cheve. Enben jodi a zanmi w Falou gentan panse sou sa e ke li pote yon tretman pou kapab ede ou avèk sa. Ou menm ki bezwen konnen kòman ou kapab fè tretman sa, kòman sa kapab reyalize, gade videyo a jiska lafen pou ou kapab jwenn tretman sa. Anvan ke nou ale pi lwen, n ap ankouraje ou menm ki se nouvo sou chanèl mwen an, ale abòne, klike sou ti klòch ke ou wè a pou kapab toujou jwenn nouvo videyo mwen yo. Pa neglije kite kòmantè zanmi mwen yo, e se pou nou m ap travay. Lè ke nou gen yon dout, lè ke tou nou gen bagay ke nou pa konprann, nou bezwen enfòmasyon an plis, ou menm tou ki bezwen yon lòt videyo sou yon lòt bagay ke ou wè m poko mete, oubyen tou ki la ke ou pa wè, pa neglije kite kòmantè, mande zanmi ou Falou, paske se avèk nou m ap travay. Wi cheri mwen yo, maladi ki koz n ap pèdi cheve an, li rele lalopesi. Kisa lalopesi an ye? Lalopesi an se yon pètibasyon pou cheve an. Se li menm k ap pètibe cheve an ki fè ke cheve ap tonbe, cheve ap degrennen konsa, ki fè cheve ap rache konsa. Gen plizyè koz ki gen menm orijin avèk lalopesi an. Pou moun ki te ka pa konprann oubyen tou gen yon ti dout sou koz la, sa di gen plizyè fason, gen plizyè maladi, gen plizyè epidemi, gen plizyè bagay ki gen menm orijin avèk lalopesi an. Ki prezante, oubyen ki ka prezante, kay timoun yo, kay medam yo, e menm kay mesye yo. Lè vitamin A, vitamin B6, vitamin B12, lè pwoteyin, labiwotin e lasid folik. Se tout nitriman sa yo k ap ede nou gen yon cheve ki gen fòs, ki fèm, yon cheve ki gen sante e yon cheve ki gen bòn aparans. Enben cheri m yo, nou pral ba ou sèlman 2 bagay ou kapab fè ki pou ede w avèk bò tèt sa. E menm mesye yo, si se dèyè w chòv la, si se devan, si se nan mitan, nenpòt kote li ye, epi timoun yo tou, bò tèt yo, dèyè tèt yo, devan tèt yo, nou ap ede ou a gen yon solisyon avèk bagay sa. W ap bezwen sèlman yon grenn zonyon, oubyen ou ka pran yon mòso tou. W ap graje l, epi ou pran yon paswa, epi ou prije li, ou retire dlo a. Epi ou pran lwil doliv, ou pran l, ou melanje l byen melanje l, epi ou pase li kote ki chòv la oubyen kote k ap degrennen an. Menm ke w poko chòv ladan l, menm ke li fenk kòmanse, gentan kouri pran avan ke li mete bò tèt ou wòz. Lwil masketi an, kòm ou konnen ayisyèn mwen yo, nou konnen enpòtans, nou konnen bote lwil masketi an. W ap jwenn anpil ayisyèn, menm ke yo kite peyi yo al viv aletranje, depi yo konnen yo gen yon moun ki pral Ayiti oubyen tou yo konnen yon kote ke ki vann bagay sa, yo ki vann lwil maskreti natirèl la, yo toujou fè efò pou kapab toujou genyen li lakay yo. Sa vle di ke nou konn bote l ke mwen menm pa bezwen di nou anyen de lwil maskreti a, nou konnen sa li ye. E nou gen zonyon an tou ki se yon kle, li gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen vitamin B, epi li ofri nou 90 pousan dlo. Sa vle di ke pa bezwen melanje l avèk anyen ankò. Lwil maskreti an avèk zonyon an sifi pou remèd sa. Ou kapab fè li 2 fwa ou 3 fwa pa semèn. W ap sèlman mete l bò tèt la. Epi chak lè w fè l tou, toujou bat pou lave tèt la. E sa fè m di konsa 2 fwa ou 3 fwa, ou pa bezwen lave cheve w chak jou. Ou pa bezwen lave cheve w chak jou paske lè w mete medikaman sa yo nan cheve an, fòk ou lave l pou w retire l. Ebyen cheri mwen yo, se tout sa ke mwen te pote pou jodi a. Pa bliye Fadou renmen nou anpil. Li toujou la pou li pote de bon remèd pou nou ki pou ede nou a gen tout sa ke nou menm nou pèdi oubyen tou nou nesesite sur le plan santé. Enben, se sa ke nou te pote pou jodi a. N ap ankouraje w pa kenbe videyo sa yo pou kò w, pataje yo, pataje, pataje videyo yo. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mèsi. Bondye beni w, Bondye kouvri w. Bye.